Avèk 4 an Donald Trump pral pase la, nou pral wè koze. Etazini Damerik pral plat atè. Ameriken pral dispèse atravè lemond pou ap chèche manje, pou ap chèche travay, paske sa p ap dous pou yo. Se pa paske Donald Trump ap vle non, e pa kraze l ap kraze Amerika. Men l ap etabli oubyen yon ekilib mondyal. Fò tout Ameriken konnen, lè yo manje 3 fwa pa jou, 2 nan pla a soti nan lòt peyi, se pa lakay yo. Ameriken parese nan pwodiksyon. Donk, yo pa pwodui pou yo alèz konsa. Se sa k soti Ayiti, Gwatemala, tout lòt peyi yo fè predasyon sou li. Lafrik ki fè yo alèz konsa. Donald Trump ak Donald Trump yo pral konn jòj. Yo pral konn jòj. Donald Trump genyen pou l rantre Ayiti. Nou wè m ap pale, m pale de Trump, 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 Trump. Ebyen se paske m ap pale de Ayiti. Ke depi 3 zan, m ap anonse ke Donald Trump ap retounen prezidan Etazini Damerik, 3 zan de sela. Li pa t ko jwenn nominasyon anndan pati l, afè eleksyon pa t ko ap pale ditou, e mwen menm m te kòmanse ap di Donald Trump ap prezidan Ozetazini Damerik. Moun ap di m tèt mwen pa dwat, tèt mwen fou, eksetera. E m di, m ap fout jete pek nan men m nan si Donald Trump pa prezidan. Se paske gon gwoup moun sou tè a ki genyen yon privilèj espesyal, yon byenfè, yon gras, yon don ke Granmèt la ka fè yo. Mwen menm mwen ladan yo. M ap di de bagay ke lòt moun pa wè. M pa vwayaje Ozetazini Damerik, m pa ta ka di ke m rankontre Donald Trump. Mwen rankontre sètènman Donald Trump dans le monde invisible. Paske le monde invisible, se pa tout moun ki gen aksè a li menm. Se de moun espesyal ki gen aksè a li menm. Donk mwen menm, mwen se yon moun espesyal. Mwen nan rankont avèk Donald Trump dans le monde invisible. Nou kominike sou Ayiti. E depi lè sa a, m ap di ke Donald Trump ap prezidan. E l rafle eleksyon an. M pa konn konbyen fwa sa fèt Etazini, men yon fwa ankò l fè l. Li gen laprezidans, legzekitif, e l gen lekongrè nan men l. Sa ta vle di, Donald Trump vle demen maten deklare lagè, li ka deklare lagè. Li vle deklare lapè, li ka deklare lapè. Li ka di enperyalis la, ou fini, ou fini. Pou yon misyon. L'impérialisme occidental qui a pris naissance en Haïti en 1504, eleksyon sa yo mete fen a li menm. Eleksyon an mete fen a li menm, se paske Lespay, ki fè pati de peyi kolonizatè, Lafrans, le Kanada, e pou rive avèk Etazini kounye a, ki gon kò gwoup kounye a, ebyen, se tout peyi sa k konstitye le kapital. Ayiti kote nou ye la, nou nan egzakteman nan do anbasad amerikèn, a kèlke 40 mèt de kay anbasadè ameriken an k anba la, ke nou pral pran zoom li toutalè. Donk, la kote nou ye a, m pa konnen si se sant mond lan li ye o nivo jewografik, men o nivo mistik e la k sant lan. La a kote nou ye la, nou mèt tann. Se moun ki te ki di 1 k ka di 2, se moun ki di 2 k ka di 3. E mwen sèl, Donald Trump pa ta ka di l ap prezidan. Donald Trump te konnen l nan konba. Li gen 34 chaj dakizasyon sou li. Tout koze anpil, m di krèk ti bèt. Donald Trump ap prezidan. Li yo mete l fè rad prizonye sou li. Krèk ti bèt. Tout lè y ap montre m sa, m di krèk ti bèt. Donald Trump ap prezidan. Tout sa yo, se yon pwofesi ke l ye. M te toujou di l ap prezidan, m kenbe mo m, li prezidan. Donk, Donald Trump, prezidan, e se prezidan ameriken sa k ap rantre Ayiti, k ap fè plis jistis a Ayiti. Paske nan 2 plat manje ki te sou tab ameriken yo, l ap di non, m ap lache.